Mezanmi, ban m fouti rele ti gason an, paske depi lè l ban m nimewo a, m pa janm rele l. Alo? Kòman w ye, w anfòm? Non, se ti dam ou te bay nimewo telefòn nan an. E lè nou te rankontre, dlo te tonbe, m te pran kle a pote ba ou a wi. Yeah, se mwen menm. M anfòm, epi ou menm, tout bagay anfòm? Tande non, m bezwen w trè enpòtan wi, m pa konn kòman n ap fè wè pou nou pale. Ah, ok, w ap tann mwen nan baz kote nou te rankontre an. Ebyen dakò, m ap vini la, m ap vin sou ou rapid, dakò? M chita la kot demwazèl la pou se madanm. Bonswa, kòman w ye? Mèsi. E, ou anfòm, tout bagay anfòm pou ou? Wè, m pa t janm rele w, m te gen yon ti pwoblèm, e sa k fè m pa t rele w. E pou n pa pèdi tan, rezon ki fè m rele w, ban m, depi John la, se John. M pa t bliye, m pa bliye randevou a, se just ou ka di m kisa w genyen, paske ou pa t janm di m kisa w genyen depi lè nou t ap pale a, ou te just ban m telefòn ou, nou fin ap pale. Lòt jou, sa fè m pa t di w sa. Mwen se Batikan. Ah, ou se Batikan? Donk, mwen fè ekspedisyon, ekspedisyon gate. Mwen plis m te chita yon kote, m wè de moun ap vin ban m levanjil. Sa fè m pa t ka di w sa. Men ti pwoblèm sa w te gen an ki fè w pa t ka di m nan. Ok, m tande, m konprann. Ok, sa pa tèlman ban m pwoblèm tou, paske m te gentan wè w fache. E antouka, ou konn moun yo ki t ap ba w levanjil la? Konbyen moun konsa? Konsa, bò lakay la pitit, m gen de medam. Medam sa yo pa gen, yo pa ban m tan pou m dòmi ni lannwit ni lajounen. Yo gen de pitit, y ap mache bay levanjil chak jou, moun sa yo ap chante nan zòrèy m. Chak jou y ap priye nan zòrèy m. M santi m about wi. Ah, ok. E ki jan de travay bòkò a fè konsa? Tout tip de travay, y ap fè yo tout. Men, yo ka pa bon, paske ou di mi son travay, travay la pa bon, travay la gate. Premye travay m fè pa bon, tout lòt ke yo fè a, tout bon. Piga bòkò sa e kòb moun y ap manje, non? Ou si se yon bon ou genyen? Wi. Se byen. Ou di m se yon bon bòkò, m kwè nan ou, men piga se manti ou ban mwen. Ey, antouka, talè, ban m di w yon bagay. Lòt jou ou te fache, m pa t ka mande w kòman w rele. Ou ka di m kòman w rele? Je m'appelle Rudy. Ah, ok. Mwen menm m rele Regina, dakò? Ok, m panse n ap ka toujou pale paske nimewo w sou telefòn mwen, nimewo m sou telefòn ou. N ap toujou ka pale? Wi. Byen, dakò. Ou ka toujou rele m nenpòt sa gen pou nou ka pale a nenpòt ki lè. Ah, ebyen dakò, pa gen pwoblèm. Ebyen m ale. Ebyen ok. N a pale yon lòt fwa. Wi, n a pale. Dakò, pase bòn jounen. Dakò. Ok, on Batikan. Ah, sa m t ap chèche a m jwenn li wi. Mesi. Gad kote m reyisi. L ap byen mennen m ka ougan sa. Wè fè ti sèvant sa yo poze, yo cho twòp. Zòrèy moun yo pa bezwen cho. Si w ap dòmi, si w fatige w kouche w ap dòmi, chante nan zòrèy moun. M pral pran wè si m pa ka tiye yo, m ap tiye toulede timoun yo. Tande Jezi, Jezi, ki Jezi sa? Mwen k ap fè yo konn kiyès m ye la. Yo wè m ap griyen dan avè yo, m pa ba yo move dan. Yo konnen m renmen yo tout bon wi. Byen jwenn ak ti sèvant sa yo. Tande sèvant, sèvant de wat. Pou sa ou di, nou zanmi la pou lavi. Byen mennen m ka ougan sa nan do Badikan an. Mete ougan an fè bon travay. Paske mwen se tiye, m ap wè tiye yon fwa. Dakò. E travay m ap fè 2 jou, 2, 3 jou, menm pa m se sou chan la. Men, antouka, chalè a pran nou anpil. Antouka, fò m ale paske m gen lòt travay pou m al regle. Sèvant yo, m sou nou. M ap rive sou nou an gwo bout. Oh my God.